Gen de bagay k ap rive w, Bondye pa, Bondye kite yo rive w pou w ka aprann, pou w ka wè kote w te ye, pou w ka wè erè w te fè nan vi w, ou pa t sipoze fè. M toujou admèt de erè ke m fè. Pa kont, moun k ap konvenk ou an, ou pa janm panse si pi devan, li pral fè w mal. Moun k ap manipile w pou livre w ba li an, ou pa janm panse pi devan si moun sa pral ba ou pi devan, si moun sa pral chache bagay ki pase w pou l vin met anfas ou. Ou p ap janm konn sa. Chak moun pase laj sa yo, laj ou pa gen matirite pou panse, men sa pou fè, men sa pou pa fè. But lè w vin gen matirite, ou di, kèt, poukisa m te fè tèl bagay? Poukisa m te fè sa? Men ou pa ka efase l. Li male deja fè. E poutèt sa, m pa t ap live non. M pa t ap di anyen. M t ap jis kite Bondye aji pou mwen. Kòm mwen konnen m gen yon piblik ki renmen m, k ap tann yon repons nan men m, m pa jan de moun ki pral rete bouch fèmen. Non. Mwen dwe yo sa. Mwen dwe fanatik mwen yo sa. Mwen dwe yo respè, mwen dwe yo lanmou, mwen dwe yo pou m ba yo konsèy de sa m ap viv jodi a, de sa yo vle met anfas mwen pou yo detwi m nan, pou yo menm, pou yo pa tonbe ladan l. Sa k rive m nan, m gen dwa gen fòs pou li. Li gen dwa pase pou yon lòt moun, moun nan pa gen fòs pou l andire l. M pa konn se jan m leve, si se imilyasyon m pran nan vi m deja. Byen petèt sa te gen dwa te rive w te leve avèk yon fanmi, ou te leve avèk yon zanmi. Mwen menm m leve pou kont mwen. M pa konn se twòp frap mwen pran, kè m vin pa gen pwoblèm avèk sa y ap di de mwen.